m di nou sa tou, e nan selebrasyon an, yo kwit, yo vann manje tipikman ayisyen. La, ou pa ka pa di m si w se ayisyen pou w pa konn manje sa a. Men, ou pa ka pa di m pou w pa konn. La, mesye, mesye, m vrèman felisite. Mesye, kòman w twouve manje a? Kòman w twouve manje a? Yon ti salad ris avèk yon ti poul byen griye. Kòman w twouve manje a? Bon, yon ti ayisyen ki fè l. Ebyen, pa ka pa bon. Sa vle di nou santi n ap enjoy nou la. Mesye, pandan n ap enjoy nou la, pandan n ap enjoy nou la, jodi a se 17 novanm, demen se 18 novanm. Èske pa ta sipoze gen trè bèl aktivite an Ayiti? Ta sipoze genyen, men akoz de politik. Ta sipoze genyen, men akoz de politik la, akoz de dirijan yo, opozisyon yo, fè peyi a ap mal fonksyone. Donk ka gen yon aktivite an Ayiti. Ayiti, moun pa ka al lekòl, grangou, mizè Ayiti, pa ka gen plezi. E sa di yon pakèt bagay pou ou retwouve ke sa li anòmal. Wi, li anòmal paske tout peyi ap fonksyone. N ap gad Chili la ki ap fonksyone mal. Tout moun al travay, tout moun al lekòl. Men Ayiti li menm, a tout ap fonksyone mal, timoun pa ka al lekòl. Ebyen ok, mèsi, pa gen pwoblèm. Mesye, byen enjoy nou, felisitasyon. Yon ti granmoun ki pran peyi an otaj, yo bloke lekòl, lekòl bagay ki pa t sipoze bloke nan enstitisyon, lekòl bloke. Ou wè anyen pa ka fonksyone nan peyi a, ale wè tout peyi ap fonksyone nòmal. Nou menm jodi a nou santi nou fyè di fèt ke n ap fete Chili, gade kòman nou alèz, nou chita n ap manje, n ap enjoy. Epi sa fè nou mal kote frè nou, sè nou yo pa ka sòti demen si Dye vle, 18 novanm, pou yo fete batay peyi yo. Sa fè nou vrèman mal. Wi, ok mesye, pa gen pwoblèm, mèsi. Youri Latortue tann gato. Bay peyi a yon chans. Youri lage peyi a. Kite timoun yo al lekòl. Don Kato, twòp grangou, Duvalier Beauplan. André Michel, André Michel. Wi, ok mesye, mèsi, pa gen pwoblèm. N ap kenbe la, n ap kontinye moutre w tout sa ki gen la. Trè byen, trè bèl. E moun yo vrèman òganize.